Dani, ki lè pase, man? Non, m ap gade sitiyasyon peyi an. Monchè, peyi an fòkè, man. Dayè, m gon sèl kalkil la, man. Se pati pou la semèn m ale la pa. Wi, men, kote w ap kite m, menm? Bon, jan peyi sa ap balanse la menm, m panse te ka gon sèl kalkil menm, se pati. Wè, prèske tout jèn sa l ye. Dayè mwen, m p ap ba w manti, jan peyi sa ap balanse la menm, mwen pa chwazi pran peyi sa konsa. Jamè monchè, se pati m ye, frè m, depi la semèn m prale, frè m, tèt a pye. Men mwen, m ap fè wout la ansanm avè w, men nenpòt jan w prale a, m prale tou, men. Bon. Peyi sa pa mande pou ret ladan l menm. Bon, sa l ye, frè m. Pa gen bagay k ap fè m rete non, granmoun. M p ap rete, brother, m p ap rete. M p ap rete. Pa anvi rete menm non. Kot men ale? Oh, mesye! Sa k gen menm? Sa k gen, gade frè m yo, mesye. Sa k regle, sa k regle, mesye, sa k regle, mesye. Ou wè jan l anfòm, mesye. Oh, bon bagay, wi. M tande w te pase bò Rifi men sa k gen menm? Ah, monchè, m sòti jan m pran fè poutèt entèvyou m tonbe. Entèvyou, kisa k pa Ronaldo konsa? Oh, oh, m pa konn poukisa m tonbe nan entèvyou a menm. Konsib la di, si Kris la fache, si lapli tonbe, gran ravin desann. Nan konbyen segond? M di nan 5 segond. Mèsi papa. Mesye, sa n fè la mesye? Nou pa fin tande poukisa non. Tonnè boule m sezi.